nan. Sa misye vin fè la mesye? Sa w vle di isi a menm? Maxo vin gad yon bagay menn. Kanon tenten mesye. Se pa misye m te met deyò a mesye. Se mwen te met deyò a men. Kòman ye Maxo? Kanon tenten mesye. Franchman m sezi menn. Mwen m panse yon lòt moun li bay. Talè a gen yon moun ki vin la Maxo. Pou kiyès li vin pale m de pou misye. Gen yon lòt ki vini ankò, yon dezyèm fwa, pou misye ankò. Men, fò di yon bagay, yon plan nèg yo te vin chache nan men baz. Ban m di nou, m vin la, m pa vin pou kont ansanm avèk. Sèlman mesye. Ou pa t ka vin pou kont ou baz. E ou k t ap pèdi, ou t ap pèdi baz. Yo te mete m deyò nan kay la. Sa vle di ke se mwen menm ki pi gran. Kay la se kay papa nou li ye. Papa nou mouri, li kite kay la pou nou. Men mesye, kay la se de chanm. M pa gen pwoblèm avèk nou. Nou chak kay pran yon chanm. Mwen menm menm, kanape sa a li bèl. Ou konprann sa vle di ke m ka dòmi nan kanape a mesye. Mwen sa m di w la, m ka dòmi nan kanape a. Bon, m mande w bagay. M pa gen pwoblèm pou m dòmi nan chanm mesye. Pandan ti tan w fè deyò, ou pèdi tèt ou menm. Se pa pèdi tèt mesye. Èske se pa frè m nou ye mesye? Yo m vrèman pa konprann ou non menn. Kisa nou ye? Èske pa frè m nou ye? Kòman frè a? Ki wòl de frè w ap pale la mesye? Sa w di W ap pale de bagay lontan baz. Mesye a bagay kounye a w ap pale la non baz. Ni lontan ni kounye a se menm li nan. Sèlman mesye m vin la, dekwa mesye, kote m rete a m dòmi an, li pa tèlman alèz pou mwen mesye. Li pa alèz pou w baz. W ap rete nan lari a baz. Menm pa pou ki rezon w ap vin la. Se mwen menm m pa t ap wè l jan nou wè l la mesye. Kòman kisa nou te di w la? Lè nou t ap mete deyò a kisa nou te di w? Nou te ka di m mil pawòl, men mwen menm sa m vin di nou an se li ki enpòtan pou mwen. Ebyen m pa pou ki rezon si nou te di w mil pawòl baz, e pou w vin tounen la, e nou te di w pou pa t tounen baz. E sa nou te di w? M pa ki wòl ou te fè w pa konprann nou, m pa konprann nou, si m te reyaji menm jan avè nou, e pa konsa m t ap ye non. Swa nou te goumen oubyen nou se. Ebyen lè sa ou t ap pèdi baz, ou t ap pèdi baz. E m pa m pa rete manèg baz. Mesye ban m di nou. Sa misye ap vin di la? M vin la, e pa mesye pou m ka rete la, paske kay pa Ki kote? Nan kay la mesye. La wap vin rete a? Map ret nan salon. Ou pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pou mwen dòmi. Yo, antoulèka, di w, fè sa k pi senp. Mesye, mwen pa mesye. Mesye, mesye, Chet man. Mwen ti jan pa ka konprann madanm mwen menm nan kay la. Pase mwen gon jan madanm mwen ap woule, gon jan lap tounen kòl. Fòm mete plis kontwòl nan kay la wi. Mwen anvi sispèk madanm mwen gon bagay lap regle kanmenm nan kay la. Fòm mete kontwòl. Paske si m pa met kontwòl li pap bon mwen. E Yayi m wè m gen konbyen jou m pa wè Yayi nan kay la, m pa konn kote Yayi fè, kote Yayi ale, lè m mande l pou Yayi, li pa ka pale avèk mwen. Bon, ou ka konprann anyen de madanm nan, paske madanm nan genlè gen yon mouvman l ap mennen, e m konnen m mayè pase l. Fò m wè sa l ap mennen an kanmenm. Fò m konn kisa l ap mennen an, paske m sispèk a konbyen jou l ap ban m move jan nan kay la. L ap ban m move jan, lè m chita m ap pale avè l, li leve l kite m pou kont mwen, epi l al regle afè pa l. Li pa sou pale avèk mwen. Si moun nan ap fòse. Ey Milou, kòman w ye? Kòman w ye sista? M anfòm wi, e ou menm? M pa janm tande w. Pa janm wè m, pa janm tande w. Mwen la, m avanse. M anfòm wi, e ou menm? Kòman w ye menm madanm? Ou konnen m la, m anfòm, m poze men pou ou. M anfòm cheri. M pa janm wè w menm non. Mwen la, m poze m trankil mwen. Apre sa, kòman mennaj ou ye menm? Ah mennaj mwen anfòm, sèlman nou gen yon ti pwoblèm, sèlman sa. Sa nou gen la menm? Bon, yo 3 frè t ap viv nan kay la, m tande li menm avè Ti Bèto mete frè l la deyò, poutèt sa se a, sa vrèman ban m pwoblèm. Pou jan m kwaze ak frè a, frè a ap esplike m. M pa renmen fason sa mennaj mwen fè a non. Aprè sa yo menm kòman mennaj ou ye? Monchè, m p ap ba w manti. M renmen yon moun, li pa renmen m. Epoutan, m gen yon lòt moun k ap pale ansanm avè m, m pa renmen l. Kòman sa? Enben, moun w ap pale, moun k ap pale ki renmen w nan. Moun ou di w renmen an. Li gen mennaj oubyen? Wi, li gen mennaj. Li gen mennaj. E moun k ap pale avè w la, ou pa renmen l? Li pa di. M pa renmen l. Ou pa renmen l? Eseye ba l yon chans pou wè oubyen? Antouka, m ap gade pou m wè, men m poko garanti. Enben, pwochèn fwa lè m kwaze avè w, w a pale m, w a di m ou gen mennaj la ankò? M ap panse sou sa. Enben, kòm se isi m t ap fè l. M ap tou kontinye avè w. An m tou fè la? Isi m t ap fè l, oubyen ann al la. M ap fè yon ti mache paske m gen lontan m pa wè w. Ouvè pòt la. Fò m mete kontwòl nan kay la, pase mwen ki gason kay la. Fò m met kontwòl, si m pa met kontwòl, li p ap bon mwen. Pase fanm nan fò fanm nan konnen se fanm li ye. Mwen, e mwen pot pantalon e jip li pote. Ou konprann sa m di w la? E pantalon m pote e jip li pote. M pa nan bagay, nan rans pou traka bagay sa avèk fanm. Fanm nan panse l ka dirije m, lè m ap pale avè l, l ap di m kòman sa. Bagay m pa ka konprann non. E mwen menm ki gason an, se fanm fanm nan ye. Fò m met kontwòl nan kay la, paske kay la se mwen menm, e mwen menm ki peye l. Pa gen pwoblèm, fò m met kontwòl. Lavi sa, lavi a pa fasil menm pou mwen non. Sa m fè kont mwen? Yo, e pa Kitiki? Mwen, wi baz. Oh, sa k ap fèt patnè m? Ah, mwen, mwen, ki kote w sot la menm? Oh, lòt jou m al lakay ou patnè m m pa t wè w, kote w te ye menm? Monchè, m te fè yon sòti, ki sa k fè patnè m te fè yon sòti, m konnen sa. Ou te sòti, kote w t ale menm? Monchè, si m di w w p ap kwè m, pandan m te chita lakay la menm, ou konnen ti frè m nan. Wi. Epi, lè m te rele l, jis lè m te di l pou te al fè bagay la pou mwen an. Epi, li te di konsa ke li p ap kapab, jis pou m gade mwen, mwen menm, pou m ka rezoud afè m pou kò m. Ou konprann sa m di w la? Bon, jis lè m wè sa, epi sa w te ban m yo, m pa t ko, m ko mete yo pou m ale, m di m al tante yon chans anvan. Lè m rive lòt bò a baz, m rive, m antre de pòt. M pa kache di w baz. Pandan m rive lòt bò a, m ap pale a mesye yo konsa baz. Epi nan pale, nan pale, nèg yo di m non, jis bagay tounen nan kay la, sa pa gen nan kò. Paske mwen menm avè yo, nou pa menm papa. Lè m mande yo kòman sa, yo di non, jis, yo ap papa yo, yo jis. De tout fason, se kay la pou m kite nèt. Epi, kote yo rete a pou m pa vini ankò. Bon, m di bon, sa pa p yon pwoblèm. Mwen menm, kòm papa se pa papa m li te ye. Jis m konnen se pa papa m li te ye, mwen m ap ret nan kay la. Yo di m non baz. Lè m di m ap ret nan salon an, nèg yo di non. Yo pa vle w ret nan salon an? Nèg yo pa vle baz. Epi, men sa m t ap di w la wi. M te di w si w al lòt bò a, nèg yo pral manke touye w lòt bò a pase jan nèg yo te pale avè m nan, m te gentan regle tout bagay, m te panse nèg yo t ap jere w nòmalman. Kòm se nèg yo ye ti frè w yo ye, m panse nèg yo t ap resevwa w nòmalman pou jan w di m nan. Monchè, ban m di w frè m, nèg yo manke touye m tout bon vre papa. Nèg sa yo tèlman bat mwen lòt bò a man. Maten, nèg yo bat mwen man. Men sa m di w la, men sa m te di w la. M te di w si m al lòt bò a, si m al lòt bò a, nèg yo pa t fè move, move, move jès avè w. M te di w nèg yo pa fè move jès avè w. Ou menm se etranje w, m pa kwè yo t ap pran chans pou y al ba w kou menm. Ou konprann sa m di w la? Men, de tout fason, m reziye m kanmenm. Men kanmenm, m panse nèg yo e ti frè w yo ye. M panse si w t al. Kounye a, e plan B a m ap pase. Ou konprann sa m di w la? Sa w te di m nan li m ap fè l. W ap fè l kanmenm? M ap fè l monchè, m ap fè l. M pa p rete konsa monchè, m ap fè l. An pa de mwen pran se sa. Ebyen kijan w pral fè sa la menm? Monchè, jan w te esplike m, m prale nan fòm sa konsa, ou konprann sa m di w la? M pral avèk tout kaye m, tout bagay mwen nòmal, pou m di nèg yo, men sa k te pase, men sa k te pase, men sa k te pase, ka la se yon ka ki bay, konsa m prale jwenn nèg yo. Monchè, m ta swete tout bagay regle byen. M ta swete tout bagay regle byen wi men. N ap priye. N ap priye sou sa. Anben, mwen, m te poze m la pou kont mwen. N ap priye. Pa gen pwoblèm non men, patnè, m swete tout bagay yo pase byen men. W ap rete la toujou men n ap veye. Non bon, mwen, m ap fè yon vire wi. Non men, ann vire ansanm. Pa gen danje men, n ap vire ansanm men, ok. Pa gen pwoblèm non, m panse bagay yo ap regle kanmenm men. N ap fè bagay yo pase. Cheri, vin bay dlo silvouplè. Yon fòk enfòmasyon m bezwen. Salut. Salut, kòman w ye? Bonsoir. Bonsoir ma chérie. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm, wi, e ou menm? Bon, mwen m trè byen, gras Bondye. Men mwen, wi. Men, se kòmsi m wè vizaj ou pa. Cheri, vin bay dlo silvouplè. Yon fòk enfòmasyon m bezwen. Salut. Salut, kòman w ye? M anfòm, wi, e ou menm? Bon, mwen m trè byen, gras Bondye. Men m ap raple m ke mwen m wè w sou Facebook, mwen menm voye yon demann damou ba ou. Wi, mwen m wè ou pa aksepte m. Sa ka rive paske ou pa konnen m, ou pa konnen kiyès mwen ye, ou pa aksepte m. Non, telefòn mwen ka nan men mennaj mwen tou. Ah. Bon, epi m panse ke sa ka fasil pou ta ba mwen nimewo w, yon pwochèn fwa pou nou ka pale plis. Wi. Telefòn mwen se mennaj mwen vrèman li pa alèz. M pap ka rete nan mennaj la, donk l ap fasil la pou mwen. Non, non, menm lè ke ou gen mari, m swete ke ou ka ban m yon chans kanmenm. Chans, bon m gen yon moun deja, m pral ba w chans. Wi, sa pa anyen non, pandan se tan ou pa janm konnen moun sa w genyen an, si l ap fè anvi avè w. Men mwen menm ou pa janm konnen kantite lanmou m genyen nan kè m pou ou. M p ap ka reponn non. Enben oke, n ap rewè. Dakò. Enben oke. Lòt fwa ankò. Oke, dakò. Oke. Ey! Yow, sa w genyen mò tris konsa? Timoun ou ye? Timoun ou ye? Wi, timoun ou ye, sa w bezwen konnen. Men mwen, timoun mwen sou kou papa m pa konn ki pwoblèm ou gen. E timoun ou ye, bagay sa pa pou ou, gason m. Ah monchè, ou gen gwo pwoblèm. Men mwen se Ki pwoblèm ou konnen m ka genyen, ou di m gon pwoblèm? Depi w wè konsa, se yon fanm k ap ba w pwoblèm. Ah! Mwen menm, gran papa m se bòkò l te ye wi. Depi yon moun gon pwoblèm, ou gentan wè ki pwoblèm ou gen wi. Se mwen k pran don l nan wi. Ou menm ki pran don gran papa w la? Wi. E bòkò m ye wi, e bòkò m ye. Ah men pitit. Lè mwen di w konsa, se yon fanm k ap ba w pwoblèm, se yon fanm k ap ba w pwoblèm. Konsa m ka rezoud pwoblèm ou a wi. Ah men pitit mwen pa bay manti non pitit gason, pa bay manti non. Sinon, e madanm mwen k ap ban m pwoblèm, ou wè m vin chita la m tris konsa pitit gason. Pou mwen fè konn bagay sa pitit gason. Se chache kote m ye epi m ap rezoud pwoblèm nan. Non, m pa nan pawòl bòkè, m pa nan pawòl bòkò pitit gason m. M pa nan bagay bòkò, non. Anben w a gentan konnen. Si w pa nan pawòl bòkò, w a gentan konnen. Ah, m ap jere afè m, m pa nan pawòl bòkò. Bòkò p ap fè anyen pou moun. Anben oke. Men konnen timoun ou ye, bagay sa pa bagay ou ye, pitit gason m. Bagay sa pa afè pa w. Menm lè ke se timoun ou ye, depi yon bagay ap pase nan zòn nan, fò m ka di sa. Se yon fanm k ap ba w pwoblèm nan, m di w se yon fanm k ap ba w pwoblèm nan. Monchè gason m fin a pawòl ou tande ti gason m. Anben, anben w ap. Bagay sa pa pou ou, timoun ou ye, timoun ou ye, bagay sa twòp pou laj ou tande gason m. Anben w ap bat mwen. M p ap bat ou, bagay sa twòp pou laj ou. W ap bat mwen anben. Deja konnen depi se yon fanm kap bay yon nèg pwoblèm mwen m deja konnen se fanm kap bay nèg la pwoblèm. Gason m di w kite sa map konte sou 5 si w pa ale la map ba w sèl zòk la gason m. Map tou fè, anben se pa sou 5 wap konte ou rive konnen ou pap bay mwen. Ou pa prale gason m. Ou pa vin konnen wap konte rive sou 5 wap konte. Ou menm nan pwoblèm avèk madanm mwen. Lè rive sou 30 m pa ale. M nan pwoblèm avèk madanm mwen ti nèg la pa konn li pa konn kote l sòti kounya li vin mete m cho la ap vin li mal kay bòkò. Sa m nan bagay akal bòkò akay bòkò sa. Monchè map konte sou 5 la pou deplase w la tande zanmi se pa sa map ba w zòk wi men. Ou pa di pran 50 ou di 5 sèlman. Ou pap deplase? Deplase m deplase la se pa pè m pè w non. M ale. E ou pap deplase? E ou pap deplase? Ale tande M te ba w sèl zòk. Se pwoblèm. pwoblèm p ap fini non. Kote ti gason an konprann pawòl sa? Ti gason an tonbe egzak menm. Vrèman vre se madanm nan k ap ban m pwoblèm. E madanm nan ki fè tèt mwen cho nan eta sa. Mesye pwoblèm p ap fini non. Kote ti gason fè jwenn pawòl sa? E vrèman vre, monchè, m pa konn sa pou m di, sa pou m fè la. Wi, men afè bagay bòkò ti nèg la pale avè m nan. Timoun nan e timoun li ye, m pa vle al nan pawòl avèk timoun. Aprè de twa jou pou m pran lajan. Pou timoun nan al di konsa wi, li menm te mennen m tèl kote, m te al tèl kote pou madanm mwen. M pa nan bagay avèk timoun. Pito m rete konsa, Bondye ap aji pou mwen. M pran pasyans, Bondye ka fè tout bagay. M rete, Bondye ap aji mwen. M pa nan bagay avèk timoun. Vrèman vre, ti nèg la vin la, l vin fè m move vrèman vre wi. Si l pa t ale vre, m te ka ba l yon zò. Pwoblèm p ap fini non. Pito m leve m al lakay mwen. Pase si m ret chita la, nenpòt lòt moun ka vin pase la, vin fè m nan kòb la, nan zen la.